ansanm a Diwe konsa? Sa k pou di m li pa gen lòt pitit moun li gwòs? E sa k fè yo fè l fou konsa? Poukisa m oblije ap panse ansanm avè l? Mwen m k ap tiye tèt mwen pou li, tandiske l te imilye m? M pa okipe l ankò. M pa gen anyen m pral fè pou li. Se yon moun plante li, l ap rekòlte. Wi mesye Tcheko, ou konnen depi lè m rekonèt ou kòm mennaj zanmi m nan, ou fè yon enpak sou mwen, menm mwen menm m pa ka kontwole l anfèt. E ou pa janm sot nan lespri m depi lè m te wè w premye fwa nan lopital la, men depi lè m toujou rankontre w, bon m te yon ti jan jennen pou m te di w sa. Men ou konnen, ou vrèman nan sans mwen, Tcheko.